sèvi Bondye vivan. Bon mekanisyen bò lakay la mesye, chak fwa l ap ranje machin, se anndan motè a l antre. Sa poko anyen baz. Gon nèg ki pral Naso avanyè. Pousyè lanmè a tèlman bat misye sou bato a, misye tonbe nan lanmè. Sa poko anyen baz. Ou wè manman m baz? Manman m te gen 2 pyès kay baz. Lè l fè fotokopi a, men kounye a li gen 4 chanm kay. No, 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 no. Men ladouch, men ladouch ki di, ki ladouch ki vyen. Li trape lè kenèp. Ladous. Yo ti chinwa, sa w fè m la menm? On tenis ou prete m, m poko menm met tenis lan menm. Avan yè gon ti chen kay pran sant tenis lan, li tou mouri wi nèg. Ah! Bon e chans ou gen, ou te ka mouri tou wi, se yon epidemi li ye wi. Mesye, gon bagay m pa ka fin konprann, mesye. Kisa ki la? Peyi sa vre, mesye. Te gon fanm ansent bò lakay la menm. Tout lajounen manzè ap mache ay nan pye mòn nan jèn menm. Fanm ansent yo renmen priye vre wi. Yo renmen lapriyè. Kou manzè fè fit la menm, li fè tout paspò, tout viza, tout filozòf. Gason, sa pou kò janm anyen gason. Yo, te gon fanm ansent bò lakay la bòs. Lè l akouche gason, li fè yon ti bebe, bebe a tou pete kouri la. Woy! Sa poko anyen. Te gon dam ansent bò lakay la frè m. Ou wè lè l ap fè pit la? Te gon pakèt moun la. Ou wè ti pit la, li annik pouse ti pit la, ti pit la di, bonswa mesye dam. Mesye o, zòn sa mwen vle gate wi. Fò m rankontre ap nèg k ap di m pran kabrit moun yo baz. M gen lontan m ap chache misye m pa janm ka jwenn li nan zòn nan. Ou wè jodi a la, depi m jwenn misye yon frap m fè avè l. Yon frap. Ou wè m di sa, yon frap. Vòlè nan zòn nan kounye a mesye. Mwen m la tou, m ap met lòd, m ap met prensip. Ay, mwen menm, ay, kote m ye pa ka gen dezòd, kote m ye pa ka gen. Hey! Kanpe baz. Poukò? Bonjou, bonjou. Men, Ou ap vin banm respè a zanmi w menn. Gadon nèg mesye. Ou pa ta ka zanmi m vre non paske m pa tolere nèg k ap vòlè. Ou pa ta ka zanmi m non. Poukò, poukò, poukò? Se sou. Poukò? Depi avan yè m ap chache w baz.